M fè yon lòt pati malerezman ke nou pap wè l men map pataje l avè nou kanmenm paske videyo a tap twò long. Kounye a se kòman w ka verifye kont PayPal ou pa 2 etap. Depi w fin fè tout lòt bagay devan yo, ou oblije fè sa. Sa se swit videyo lòt videyo a. Kounye a sa w fè? Pa enkyete nou pou sa paske sa se yon kont ki apèn fèt. Men sa w ap fè, w ap klike la, epi ou prale nan ou prale nan profile. Fòk nou wè li, m pa ka nik klike konsa, m pou klike twò rapid. Ok, n ap chwazi profile setting. Kounye a ou prale chèche la nan two step verification. Entènèt mwen ti kras lan, sorry. Ok, men ni. Wè la li menm se update, w ap vin klike nan update lan. W ap vin klike nan update. Kounye a, lè w klike nan update, yo pral ba w 2 fason la pou verifye. Swa ou chwazi aplikasyon an, ebyen aplikasyon w ap chwazi an ki se, ou prale sou Play Store, w ap gentan telechaje l dabò. W ap ekri AU, A U T H Y. W ap voye l ale. Wè, sa, aplikasyon sa, Trilio, Authy an, e li menm w ap pran. Mwen m gentan genyen l, ou ouvri l. Kounye a lè w ouvri l, lè w ouvri l, w ap kreye kont lan. W ap jis antre yon nimewo telefòn Ayiti, epi w ap mete modpas, w ap mete yon modpas nòmal, e avèk imèl sa. Kounye a lè w fin rive la, w ap klike la, Ok, se pou li ou pran aplikasyon an, se app. Ok, w ap sèle. Ebyen lè sa a, w ap annik prèt a kòd ou an la, epi ou fè l. Ban m fè yon ti bak pou ou, lè w rive la, ann di si m t ap mete yon aplikasyon, si m t ap mete sa. Li gentan moute, e sa fè l ap fè sa. W ap annik skane l, epi baton. Yn fwa ke ou skane l, y ap tou ba w, wè, tou ba w kòd sa la. N ap mete l. 2 45. Epi ou voye l ale. Se paske l antre twòp, mwen m te gentan fè pa m nan, w ap jis fè l konsa. Epi ou voye l ale. Kounye a, chak fwa ou pral konekte, ou pral bezwen antre yon kòd. Wè, yo gentan ban m yon lòt kòd. Chak fwa ou pral konekte, y ap ba w yon kòd. Enben, se kòd sa w ap antre. Kòd 6 chif sa. Pa bliye abòne guys, epi nenpòt kesyon nou gen pou n poze l.